mitan fanmi, anbisyon gate zanmitay, ki fè pwòp moun lakay, pou anyen nou pa ka zanmi. Bliye byen nou fè pou yo, yo vle mete nou a zewo. Oh, sa k gen la? Sa k gen la? Yo, depi lòt jou menm m bezwen, papa. Se vre? Wi, men. Men di m non, papa. Ben, chita menm, m ap vini, m ap pran chèz pou ou. Ok. Sa ou fè sou tè sa, avan w ale ou p ap peye l. Mezanmi, sispann sèvi dyab pou pèsekite fanmi ou. Nan pwen sa ou fè sou tè sa, avan w ale ou p ap peye l. Satan pa. Depi avan yè menm m bezwen w, m pa jwenn ou non, men. Se vre, men. Wi, men. Yo, ban m di w sa k pase, brother. Monchè, zòn nan pa janm gen sa yo rele tankou kenbe nèg, menn. Ou konprann? Fè vyolans sou nèg. Monchè, daprè kalkil m fè, yo di se ti rasta wi, menn, ki te bare nou an nan mòn nan, menn. Monchè, e a manti, gen nèg ki ka te bare nou, monchè. Se misye menm, paske yo di se misye, paske zòn nan pa janm gen bagay sa menm, brother. Monchè, ban m di w sa k pase. Mesye, papa, m pa konprann nou menm non, nou gen pwogram anplis nou la. Oh. Yo, sa misye di, oh, sa w fè konsa nèg? Boule frèch. Lajan sèlman. Woy, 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 woy. Nèg ap boule kòb. Kòman pisin nan ye la? N ap travay pou pisin nan pi byen. Mesye, an palan de sa, m te gon bagay pou di nou. La. Monchè, èske nou konn de ti patnè? De ti patnè ki toujou nan baz la la. M pa raple. Gen yon ti patnè jòn. Ya de nèg, se pa de nèg yo te chita la nan baz la la? De nèg yo te chita nan baz la la. Ah, mwen ki. Monchè, nèg yo pa byen rekonèt mwen, yo pa byen konnen mwen. Nèg yo wè m, nèg yo di, yo, men m pa lwen. Pandan nèg yo rele m. M pa may, m rive kote nèg yo. Lè m rive, nèg yo di m konsa. Ah, depi demen n ap soti yon kote, men. Ap gen aksyon pou jwenn nou nan mòn nan, papa. Nèg yo fè tout sa nou te gen, tout sa nou te gen nèt, bro. Bagay la terib. Men ou pa janm konn kiyès ki fè sa. Monchè, m pa janm konn ki nèg ki fè l. Paske zòn nan pa janm gen bagay sa menm. Ou ta sipoze mennen ankèt men. Nou wè sa m pral fè paske kanmenm fò m fè plent pou m konn ki nèg k ap fè travay sa yo. Paske bon, m pa ka di w pa fè plent paske ou konnen m pa t la, m pa konnen bagay yo. Bat se ou menm ki pèdi. Bat pou rejwenn sa w byen pèdi. Wi, sa menm m pral fè, fò m fè plent pou m konnen bagay yo pase, nèg yo fou, nou konn tout bagay nèt an jeneral wi brother. Men mwen écoute ti rasta nan zòn nan men, men m sispèk. Yo di m konsa èske m pa rekonèt ti rasta? M di non m pa rekonèt rasta. Kounye a, yo di a monchè ti rasta menm ki konn ap pase souvan nan katye a la, misye fenk vini. M di a, m pa rekonèt misye non. Kounye a epi m di sa misye gen? Kounye a nèg yo di konsa, monchè, yon pati vòlè ki te kenbe nou nan mòn nan, monchè men nou sispèk rasta ladan l. Kounye a m di, m pa kwè rasta t ap fè yon bagay konsa non. Monchè nèg yo di, jan sa ka ye yo p ap pèdi kòb la, fò w degaje w pou w rele, si se nan leta, se manda y ap ban nou pou nou ka remèt kòb la paske jan yo wè w ye a, yo wè cheve a, paske yon gwo djed sa ye. Yo wè cheve a, yo di fò w ta, yo gentan panse se ou e yo sispèk, yo kwè se ou ki fè sa. Mwen pale m la menn. Bon nèg yo pa rekonèt mwen. Epi nèg yo ap pale de mwen menm bagay. Sa yo konnen de mwen menm? Bon apèn misye fenk parèt nan katye a nèg yo ta pale de li. A di nèg yo gade m de estil mwen, tanperaman m ta di. Cheve a plis. Cheve a plis, se bon pou valè ke li gen nan peyi a se misye. Bon, n ap pale la m ta renmen wè nèg yo menm wi mesye. Ki kalite nèg yo ye la? Kote nèg yo rekonèt mwen ye? Monchè m pa ba w manti. Shit, nèg yo frekan men. M konnen mwen e nèg ki gen kran. Yeah. E kolòn mwen ye, patnè m nou ye, depi m avè nou, m avè nou nèt. M konnen monchè. N ap tann nèg yo poste yon baz epi n ap rive sou nèg yo. Monchè, m p ap ban nou manti mesye. Franchman Ayisyen gen sistèm sa nan li menm, tanperaman Ayisyen menm. Depi yo wè w yon jan, yo toujou pran pou sa w pa ye. Paske fò. Nèg yo akize m menm. M pa konnen de nèg yo men. Non nèg sa ap mal pale tou monchè, apèn misye vin nan zòn pou nèg yo vin ap di w bagay sa yo. Non nou sipoze rive sou nèg yo pou nèg yo bay respè a monchè. Fò nèg yo bay respè a baz a pa yo papa. Non, si nèg yo panse mal. Sa gen la? Oh, sa gen la ti jèn? Poze. Poze men. Sa gen papa. Ah, m poze m. Avan m te fin di nou bagay yo, sa nou panse? Monchè, rasta sa menm, se yon nèg m ap konbat menm, jis m jwenn mwen sou. Fòk m pa janm miche kanmenm. M panse misye gon ti dam y ap viv avè l. Misye pa fiti bon non, se nan fanm sa menm jamè. An palan de sa, m gen tande sa w ap pale a wi. Kapab se sè m nan, paske lòt jou m ap pase ansanm avè sè m nan byen byen, e m gade m wè misye rele. Se vre menm. Oh, bon. Non, misye pa ka renmen ak ti dam sa menm. Pou aksyon sa misye fè a, li pa ka renmen avè l menm menm. Men nèg sa yo, nèg geto, e èske w gen brenn nan mondo w? Non, m pa byen kraze w men nèg sa yo, m ap aji avè yo, ou konn ki nèg ki, ou konn ki nèg yo ye menm. M konnen nou se yon move nou ye men nèg yo ka pi move pase nou. Wi, m ka konprann. Yo bon, se sa kòman bagay yo ye. Men sa gen la. Ah, oh. Men sa gen la. Gad kilè miche ap parèt mesye. Poze menm. Ah, nou poze menm. Poze menm. Fè sa tou avan. Ah, nou poze monchè. Mwen nèg yo fòme yon baz la men. N ap konbat nèg yo jiskobou. Kote sa la? Paske daprè kote m ap pase, m tande nèg yo ap pale di gen ti nèg k ap nonmen non yo. Yo di yo fòme yon baz la pou yo ta kraze nou jiskobou. Mwen pa konnen si te yonn nan nou oubyen nou toulede a. Fò nou konnen sa n ap fè pou nèg yo. Men nou toujou ap panse de lòt bagay la tou, ki nèg yo te pran nou nan men nan mòn nan. Nan men se sa menm. Paske men jan m wè nèg yo di a pa ranje pou nou la. Si nou pa mete grenn nan mouda m la, se pa nou n ap cho. Paske m panse nou te ka vag sa mesye. Bon, vag sa menm. M ka konn sa nou te ka vag li men. Men daprè sa nèg yo, nèg yo pran tout bagay nan men nou menm. M pa si nou ka vag sa non paske wè dosye manda nou ta pral fè a, sa pa bon paske nou pa t janm wè je nèg yo menm. Ou konn sa m di w la? Si nou mwen sa m ta fè mesye, nou te gentan ba nèg yo yon manda, si nou t ap chire manda a, paske ou pa t wè jan nèg yo, ba nèg yo manda. Men si nou menm t ap kite sa, paske nou ka fin ba nèg yo manda nou cho aprè. Nèg yo ka fè, e jij la ka fè nou konnen ke sa se akizman li ye. Men se sa menm. Se sa menm, se sa n ap, anpil kòb pral depanse men, ou konn sa m di w la, sèlman n ap bat pou nou konnen nèg yo epi pou nou wè sa n ap fè, si n ap aji a nèg yo, n ap aji avè yo, paske nèg yo gen plan pou nou. yo pa. Ah mesye nou kite vye bay bay nèg sa m pale tenten la bon m pa bezwen konnen nèg sa yo mwen nèg sa yo bann vye nèg kap pale yo pa konn sa yap di mwen m ta renmen wè nèg yo vin Nou konnen fò n rive sou nèg nou ap rive. Se sa kòman pisin nan ye mesye nou pa janm di m anyen non. Pisin nan m pa ka di w anyen. Se pa pa krèy ki ka pale w de pisin nan bon nou konnen. Mwen ka mèt lage m bèy nan men m nèt depi se fanm m bezwen m ap peye nou sa plat. Plat. M pa nan bèy fek la non papa. Konnen papa zo. Ok. Ti grenn nan deja lage nan pisin nan may pou lòk nan pisin. Ti grenn nan anba? Ah manzè pa mal non menn. Kraze n ap kraze. Ok gade n ap fè kay la. Bèy yo bèl nan men mesye. Tout bèy fin planifye la wi. Men pa gen pwoblèm mesye, m konnen depi sa nou fè yon bagay se sa ye. M gen espwa m konte sou ou papa. Pwoblèm monchè ou konnen nou pa ka pa vin fanm. Pa bezwen vin ak fanm non. Depi ou vini se sou kou pou mwen nan fanm. Pisin nan fanm. M ap gen pou fò pase. Krèy. Ok, kenbe mo an nou. Mwen, nou pa ka ban m. An palan de sa, si w pa ka frape tout di m. Ah, non, mesye, kenbe mo se pa jwe nou epi. Pase. Ah, mesye. Nèg gwo tomak ka wè frape. Pandan n ap pale la m gon randevou ak yon ti fanm la mesye, m p ap ka rete, fò m ale mè tcheke manzè la te gentan fin pa planifye. M te gentan vle di sa anvan, papa. N ap pale mesye. Ou gen plis tan devan ou, ou gen fòs pou travay. Itilize kouraj ou, fò gen yon plan batay. E pa gade sou laj ou, konn pèdi tan pa bay. Itilize byen tan ou avan yè. M pa konn rasta sa k chita lòt bò a. M pa ka wè ti gason sa menm non. Depi m wè l m santi m pa alèz. Fòm cheve l met zòrèy nan zòrèy. M pa vle wè l menm. Mwen menm tou pitit, m te gen sa pou m te di w tou. M pa ka wè l tou, m pa ko ka pa ka wè l pase. M pa ka wè l pase menm. Kote li pase devan m kè m plen. M pa ka wè l. Bon medam, poukisa nou bezwen pa ka wè moun nan? Chak moun ka gon stil. M pa kwè sa se yon pwoblèm si w pa ka wè l, ou pa ka wè m tou. Men non. Ki pa bon tande, ou moun sa gen renmen ti nèg lòt fwa. E pa renmen m renmen, men chak moun ka gon stil. Sa w ap defann li an, chak moun ka gon stil. Ou wè ti gason an, li pa bon menm, li trese cheve, li met zanno nan zòrèy. Li ka fè sa l vle, e mwen menm ki fè pa m nan tou. Men non amou, w ap konnen se fouye. Jis koupe cheve. E menm si sa, gason an ka renmen cheve li fè l tou wi. Ah, men stil la menm, pa renmen lè fini stil la pa sanble. Oh, sa k fè li pa sanble? Stil la pa sanble, li di ou se fi ou ka fè l, li menm se gason li ye, stil la pa fè l byen. Oh, li fè l byen byen, nou pap janm pap chèche pawòl. Renmen w renmen w ap pran pou li, antouka pran l. Ebyen m ap pran l, paske tout bagay pa bon pou nou. Mwen m pa renmen moun konsa non. Men timoun fò nou ka konprann ke chak moun gen yon bagay ki diferan l renmen. Èske sa w renmen an se li menm pou l renmen tou? Men non amor, fò w konprann tou. Lè yon bagay pa bon, w sipoze admèt ke li pa bon. Èske Kisa k pa bon la? Èske w wè l bon fason li ye a, èske w wè fason li ye a bon? Wi, se nòmal. Wi, se paske se konsa. Renmen w renmen w mèt pran l. W ap rale pou li, se renmen w renmen l. E pa renmen m renmen l, men fò nou konprann sa m di nou an tou. Bay sa vag, bay sa vag, kite sa. E pa bay sa vag, fòk nou konprann sa m di nou an tou pou nou pa met sa nan panse nou. Ok, amò, nou kite sa, nou kite sa. Nou kite sa. Kòm ou ka wè, nou pa ka wè Rosanti, nou pa ka wè. E pa pa renmen stil li, pa renmen, pa renmen menm. Pa renmen. Sa k fè w pa renmen l? M pa renmen stil li genyen an, m pa renmen. E si w ta gen yon mari ou gade l nan pozisyon, kisa w fè? Non, m pa frekante moun ki gen stil sa, paske m pa renmen l. M pa renmen l, m pa renmen rasta, m pa pran rasta. Kisa l gen k fè w pa renmen? Kisa ki. Stil li m pa renmen. Ah. Madanm, ban m di w byen. Si nou menm nou pa ka wè l, mwen m byen ka wè l. Ebyen ou mèt pran, dayè renmen w renmen l. Ou renmen w renmen l, ou mèt pran l. E pa renmen m renmen l, fò nou ka konprann sa k di a tou. Chak moun ka chwazi fè yon bagay ki diferan. Nou pa ka ba moun nan pwoblèm pou afè li fè. Nou ka pa ka wè yon lòt byen renmen, men poutan, sa l fè a se senp, se nòmal. Kounye a kot moun nan w ap rale pou li la? Sa w renmen wè? Ki moun ki pa moun? Poukisa li pa di? Poukisa l pa di? Ah, kite sa. Poukisa l pa di ann met ansanm avè nou pou nou al pale avè l, petèt li ka chanje mantalite. Poukisa li pa ka. Kite sa. Renmen w renmen. Non, chak moun gen yon bagay li ka fè. Dayè li pa gen anyen. Mwen m byen renmen fason l lan. Dayè. Ok, bay vag. E toujou konsa. Bay vag. Ou fini. Bay vag fini. Rosanti, bon dam pou bon. Di m non piti. Yon ti gason m gen, m byen avè ti gason an. Eskize wi medam. Gade non piti. Alo. M ap tann ou wi. Ti gason an pou mwen. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou? Pa mal. Non m se Jay. Mwen menm se Arnès. Oh, Arnès, waw. Depi lè m ap pale la, m vrèman frustre de mwen menm. Oh, kisa ki enterese w nan mwen menm? De stil ou menm. A di mèt m sanble avè m, pa menm mete bò kote m. Se sa l sot ta renmen? Wi. Gen plizyè bagay men. Pa kòmansman, a di mwen m renmen stil ou, m renmen mache ansanm, a di m pa pè jis mache ansanm avè w, paske mwen gen stil menm jan avè l. Mwen menm tou, m renmen stil ou, men pa pou sa ou panse a non. Sa pral deranje m. Ah, si w pa akonpaye m menm kote avè m. Non, m pa wè m ka akonpaye w, men sa ap mande tan. E m gen yon pati zanmi mwen ansanm avè l tou, fòk m ta di l sa. Men, sa pa pwoblèm non. Jis m ap la, m ap toujou ba ou. Epi, n a kenbe kontak. Ebyen dakò, yon pwochèn fwa. Dakò cheri. Yo, pa ban manti men. Manje a ka bò kote nou men. Kounye a pitit, yo ban m ti gason pou mwen, m pa konn sa m ta fè. Ebyen pitit, ou sipoze atann a tout moman sa yo. Hey, mesye, an sa yo mwen te gentan renmen ti nèg sa la. Ki pa te prèt pou kwè jan m mouri a. Konbyen tan yon moun renmen yon moun? Ah, mèsi manman. Ta pale ak Era swa yo papa. Ou konnen m pa ka pa pale ansanm avè w, nou nan menm stil. Sa pa yon pwoblèm non. Se sa. Mwen franchman, wè si w pa ka chanje stil sa, mwen m pap ka byen avè w ankò. Paske mwen pa ka wè w konsa. Oh, bon yon ti bagay mwen fè, m pa fè anyen de pli epi m chanje. Men non, m di w m pa renmen stil moun nan. M pa renmen stil li, si w ka zanmi m, fò m ka ba w yon konsèy tou. Si w zanmi m, fò m ba w yon konsèy. M pa renmen stil de moun sa yo. Ou konn ki moun yo ye? Moun sa yo pa konn pou lè w wè yo konsa, yo nan tout vye zak. Y ap fè tout vye zak. Ou pa konn moun nan, ou pa ka Epi w kite cheve nan tèt ou. Wi, sa se fi m ye. Gason ak fi pa menm. Bondye di se pa pou, se pou fi cheve ye, se pa pou gason. Ki kote w wè sa ekri? Nan Bib. Oh oh, epi m poko wè l. M poko janm ap gade yon ti fim menm nan ansyen sa k te konn pase pou mwen yon gason pa gen cheve non. Èske w legliz? Bon, Sa k fè m pa legliz? Se rasta w ye, ou pa pral legliz, ou pap kenbe Bib nan men. Oh, pa di sa! Bon, ou poko wè kote rasta sove ou pa sove? Pou jan w gen bon fwa konsa? Amò fò w chanje, m di w sa. Non cheri, e pa bon mo konsa cheri. Wè, i gentan te pastè lontan l ap preche w. Lè m ap preche, m ap preche, fò m fè nou konprann sa k esansyèl la. Amò m di w fò w chanje, fò w chanje. Fò w aprann konprann lè yon moun pale ansanm ak ou pou w konprann li. Kòman nou te vle pou m te konprann? Nou chita ap ba rasta a pwoblèm, sa k fè nou pa t jwenn li, nou te di, oh m pa renmen stil Men poukisa w pa t mete avè l? Poukisa w pa t fè sa? Poukisa w pa t mete avè l? Oh, sa k pou di w sa m te di l, ou pa konn nan ki move li te ye non. Men non, ou te sipoze met tèt ou ansanm avè nou pou n al kot rasta, pou nou di rasta sa l, jan l ye a pa bon. Bon nou t ap pale de mennaj nou epi. Sa vle di renmen w te renmen rasta la? Ebyen m renmen l, wi. Renmen w renmen rasta la? M renmen l. Pase m pa ka kritike l pou sa. Chak moun gen fason. Dayè si w pa ka pran konsèy nan mwen, m pa ka ba w konsèy, prefere w pa zanmi m. ou, moun pa ka pale w menm. Yo pa ka ba w yon konsèy pou sa, tèt ou di. M pa tèt di, konprann mwen non. Kite ti tèt di sa. Anben m ba w vag, m ba w vag. Dayè moun pa ka pale w.